Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la, Atis Info. Antouka, nou pral pale w de Doudoune Black Haitian, nou konnen kiyès li ye deja, son moun depi w te poste foto Jenny Queen, lwa moute li, ebyen li pat kontan. Jodi a, ann gade kisa li ekri. E Fedlame yo, pran jès yo kòm sovè pèsonèl nou. Nou konnen Doudoune, depi w te poste Strong oubyen Jenny Queen, antouka li menm, li pat kontan, lwa moute l, li pa dakò ou pale byen de Jenny Queen oubyen Strong. Ta sanble li chanje e bò, li chanje pozisyon. Ann gade kisa e Doudoune ekri ankò. Li di, moun k ap ekri m yo, e se fanmi Fednaelle ki te peye m pou m poste aktris la. M pa t janm renmen ti boubou a. Se Landy ak Lovely Love ki konn voye foto kokoye a bay Fednaelle. Pa mwen menm, ban m lapè m. Nou konnen kòman sa te ye antre de moun sa yo, e sa moun ki rele Doudoune nan, Lovely Love, moun sa yo, yo pa t vle tande pale de Jenny Queen ni Strong. Ebyen jodi a ta sanble bagay yo chanje. An nou swiv yon ti bout videyo kote e Fednaelle li menm, li t ap di kèk ti pawòl. An nou swiv sa tou piti, n ap tounen. What the fuck? Ebyen se konsa e Fednaelle li menm li t ap di kite mele m, kite mele dada m. Antouka se konsa. Men fanatik yo, GS yo, konsèy m ap bay nou, veye zo nou. Nou konnen moun sa pa t fè pati de ekip la. Li pa t fè pati de GS yo. Jodi a, si nou wè GS lan ap mennen, GS la fè anpil pale de li, tanpri e fon ti mefye moun sa yo jodi a ki ap pale byen de GS lan, paske nou konnen e te gen yon epòk yo pa t vle tande de pale de Strong ni e Jenny Queen, paske moun sa yo, yo pa t moun devan moun ki rele Doudoune Black Haitian nan. Depi yon moun pran moute sou YouTube, li pale byen de Jenny Queen oubyen Lion, ebyen genyen moun ki rele Doudoune nan, li menm, li pa gen pwoblèm, li joure, li salanbe oubyen salanbe, yon bagay ki pa ta dwe fèt. Chak moun gen kan pa yo, chak moun gen dwa pale de moun yo vle. Ebyen, yon epòk depi ou te pale byen de Lion, depi ou te pale byen de Strong, oubyen ou pale byen de Jenny Queen, ebyen, e moun sa yo, yo pa t kontan. Jodi a, si nou wè GS yo ap briye, moun sa yo mande pou poste GS yo, moun sa yo mande pou kapab al follow yo sou Instagram, sou YouTube, ebyen yo di yo fè pati de GS yo. M konnen GS mwen yo, nou konnen kòman bagay yo ye, trè trè mefye moun sa yo. Mwen di nou, moun sa yo pa t zanmi nou. Si jodi a, e GS la gen yon bèl feyton k ap mache, kòmanse gen anpil pale de li k ap fèt sou Instagram, sou tout rezo sosyo yo, ebyen, li merite sa, li merite bravo, li merite anpil apresyasyon. Men lòt moun ki te konn ap joure alepòk, yo pa ka fè pati de GS yo. Ebyen, m ap mande nou rete trè trè mefyan anvè moun sa yo. Se kote ki gen lonbraj yo vle rete, kote dlo a koule pi fre a, se la yo vle e al bwè dlo, se la yo vle poze. Antouka, GS yo, lè moun sa yo mande pou nou kapab e follow yo sou Instagram oubyen sou YouTube, se pou nou fè kòmsi nou pa wè, paske moun sa yo se ipokrit yo ye, yo pa nan kan nou vre, se chèche y ap chèche kote ki gen lonbraj. Antouka, nou wè Jenny Queen gen yon bèl feyton, anpil moun ap pale de li, anpil moun renmen l, ebyen m swete li kenbe la pa lage. GS yo kanpe rèd dèyè aktris nou an. Ta sanble aktris nou an sè dènye tan li pa pou lapè, nou wè imaj yo diferan, anpil nouvote nan feyton sila, antouka toujou la e bò kote Queen nan e konseye l, moun ki gen aksè a li yo, a telefòn li, konseye l, di l kenbe la pa lage, Atis Info la ansanm avèk li. Doudoune Black Haitian, ou pat nan GS, ebyen GS yo pap asepte w andedan GS lan, paske ou se yon ipokrit, ou se yon Juda. yo p ap pran w andedan GS yo. Antouka, GS yo, menm si w ta tande yo di w konsa, o wi, e al follow m sou Instagram, o, e Fedlame a aksepte GS yo kòm sovè pèsonèl nou, se manti y ap bay. Jodi an, si nou wè bagay la chanje, e yo vle vin bò kote nou, nou pa bezwen e panse se yon bagay serye ke y ap regle, se kanpe lwen yo, moun sa yo se Jida yo ye, se ipokrit yo ye. Antouka, se ti refleksyon sa a nou te pote, ti konsèy sa a nou te pote pou GS yo aswè a. M ap mande nou tanpri ede chanèl la avanse, e pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri al abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan pou w kapab jwenn notifikasyon nou yo chak lè nou poste tout dènyè enfòmasyon pou ou sou sa k ap pase nan etchemay la, nan sinema a. Antouka, jodi an la, sè dènye tan, pa gen ni 2 ni 3 feyton k ap mennen, se feyton Jenny Queen nan. Nou wè anpil lòt moun ap pale de li. Feyton sa, li menm, li gen pou l fè plis hit. Men m ap mande nou kanpe dèyè aktris nou an paske li gen anpil talan. Li kapab menm lè li nan peyi ki pa ankadre moun, men li gen anpil talan. An nou bat bravo pou li, ann kanpe dèyè l GS yo. Men afè Doudoune Black Haitian k ap mande pou GS yo al follow li, tanpri m ap mande nou pa fè sa paske m sonje yon lè Doudoune sa, lè yon moun pale byen de Jenny Queen, si l te si l te ka jwenn ou anfas, li t ap bat ou tèlman li te konn joure li menm ansanm avèk Lovely Love, ebyen moun sa yo se moun ki konn ap joure tout la senk jounen, fè fake paj pou ap joure moun pou kesyon e Fednaelle, ebyen jodi an GS yo ap mennen kanpe dèyè e aktris nou. M ap di nou yon mèsi dèske ou te pran tan w pou te tande enfòmasyon sa, pou te swiv videyo nou an sou chanèl sila a. N ap mande w tanpri pa neglije abòne, kòmante, like, epi n ap di w babay yon lòt fwa ankò sou menm chanèl la. Atis Enfo se yon chanèl ki la k ap enfòme w sou tout sa k ap pase nan etchemay la, sou tout sa k ap pase nan sinema a, se wòl pa nou, se travay pa nou pou n kapab enfòme w, fòme w e enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi Dayiti, keseswa nan politik lan, se afè pa nou. N ap di w mèsi, babay, kenbe rèd pa lage, yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila a, sou pou yon lòt videyo, paske se djòb pa nou pou n pote bon jan enfo pou ou menm nan endistri mizik lan, nan endistri sinematografi ayisyen an. Mèsi babay, yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila.